Hey, èske sa rive w deja ou te konn pale a yon moun ou just rete ou pa tande l ankò? Oubyen, èske sa rive w te konn pale a yon moun epi ou just rete ou disparèt? Hello tout moun, non pa mwen se Stephens, jodi a nou pral pale de yon sijè anpil moun fè fas a li ki se lè yo ghost ou. Sa vle di, yon moun ou te konn pale avèk li epi l just rete l disparèt. Ann ale pi fon. Kijan sa fèt? Ghosting fèt lè yon moun ou te gen bon relasyon ansanm avèk li, li te kapab yon zanmi, yon fanmi, oubyen yon moun ou te gen yon relasyon pwofesyonèl ansanm avèk li, li just rete, li disparèt, li pa kite okenn tras. Li pa reponn apèl, li pa reponn mesaj, anyen. Sa konn pase sou rezo sosyal, pa telefòn, oubyen menm an pèsòn. Sa ka rive nenpòt ki lè. Men, le pli souvan sa toujou rive lè gen enkonpreyansyon, lè gen konfli avèk lè moun nan pa santi l alèz nan relasyon an. Gen moun ki ghost moun paske yo pa konn kijan pou yo eksprime santiman yo, oswa yo just ap eseye evite konfwontasyon. Gen plizyè rezon. Gen moun ki pè pou yo pa fè lòt la mal, oswa yo twò chaje emosyonèlman. Konsa tou, gen moun, li pi fasil pou li pou l just disparèt san pa bay okenn esplikasyon. Men konsa tou, gen moun ki just pa enterese ankò, men yo pa konn kijan pou yo di sa. Si yon moun ghost ou, pa pran sa pèsonèl. Kenbe tèt ou wo epi kontinye avanse. Di m kisa w panse de ghosting, kite yon kòmantè epi abòne pou plis videyo konsa. Sticking Broadcast.